Ou pa gen anpil tan, ou fatige, ou anvi kite travay ou pou al fè yon biznis? Repons lan se non. Pa kite travay ou pou al fè yon biznis. Men pa kont, pandan w ap travay, ou ka fè yon biznis. E biznis se bagay ki mande anpil envestisman. W ap bezwen kòb ke w ap travay la pou w ka envesti nan biznis ou. E lè biznis lan kòmanse rantre kòb, ou kapab pran kòb pou kapab peye tèt ou. Lè sa biznis lan ap kapab peye w. Se sa ki rele ou se bòs tèt ou. Men, yonn nan bagay pou pa bliye, pou pa janm, janm, janm bliye, se kite travay ke sa ke w genyen an, fò w bliye ke w gen yon biznis pou jere. Biznis lan se rèv ou, se li menm ki pou mennen ou vin reyalize sa ke w reyalize a ki fè ke ou vle bòs tèt ou. Men si w fè travay sa ke w genyen an, fò w bliye ke w gen yon biznis pou jere, jis paske w fatige oubyen w pa gen tan, ou pap janm ka reyalize sa ke w vle reyalize yo. So, jodi a m vin di w ke pa kite travay sa ke w genyen an, oubyen tan ke w pa genyen an, fè w bliye ke w gen yon biznis pou jere. Ok? Si w ta renmen kòmanse yon biznis, oubyen w gen yon biznis deja, ou ta renmen grandi biznis sa, ou ta renmen antre an kontak avèk mwen pou w ka konnen kòman ke mwen menm mwen kapab ede w, yonn nan meyè mwayen pou w kapab fè sa, se ekri oubyen rele sou nimewo ki parèt sou ekran. Ok? Ciao!